I think it all came back when I was looking back at you. Oh, how I've missed those sights. You must have left no traces. But when our eyes meet, we drop our poker face. Ok. Bon, jounen an prèske fini la wi. Ann fè chimen pwogram sa yo. Wi, Justin. Oh, Suzy. Genlè ou poko tèmine toujou. Bon, se apèn m ap fèmen pwogram yo la sou machin nan, mwen pa deplase. Pwogram mesye Alphonse nan vrèman, vrèman bon. M gentan tèmine wi. E vre? Vrèman, wi. Men chita non, Suzy. Mèsi. Kòman sa ye? Kounye a konbyen bagay rete la pou tèmine la? M prèske fini la. M jis rete kounye a kèlke bagay. Ou kale? Ah, ou pa ret anpil, m wè sa. E kòman sa ye? Ok. Mèsi pou lè sot la, se felisitasyon. Sa fè vrèman fè plezi. Bon. Sa fè m sonje lontan, lè n ap sot lekòl, pou n al manje, n al bwè, n ap bay blag. Sa vrèman raple m de lontan. Bon, anfèt, ou se zanmi danfans mwen. Toutfwa ou mande m yon sòti konsa, se tou nòmal pou m ale ansanm avè w. E sa te vrèman fè m plezi. Ou mennen m yon vrèman yon bèl restoran, m te vrèman renmen sa. Kòman w te di restoran rele ankò? Bouche zòrèy. Ah! M ta swete se pa yon dènye fwa. Bon, kanmenm. Toutfwa gen posiblite ap gen, n ap fè sa. An palan de sa, bag ou vrèman joli. M pa pran sa non menm Sesi. M pa pran sa non menm. Ok. Sa k ap fè baby? Mesye Steve, m ap kite w wi. M ap deplase. Ok, pa gen pwoblèm. Chita non cheri. Chita baby. Sa k pase? Ou pa di m sa w t ap di m la jodi a non. Jis fè m al yon sipriz. Ta sanble m te pran pito. Kòman? Zanika. Jis fè m al yon sipriz pou nou pale de sa nou t ap pale lakay la. Ah Rose, m pa kwè w ap vin ouvè bagay sa la non. Kòman? Nou te fin pale deja. Pa vre? Ou konn kòman m ye cheri, depi m fin pran yon desizyon, m pran l, m pran l nèt. Cheri. Cheri kwa bebe? Pa fè m di sa m pa t sipoze di. Annik asepte pou m ale travay. Cheri, antouka, fèmen m t ap fèmen. Ban m tou fèmen pou m ale cheri. Si w vle w a vin jwenn mwen epi apre nou ale ansanm. Sa vle di konsa m vin nan travay w ap kite m la konsa kanpe la? Bebe, nou te fin pale. Pandan m vin jwenn ou chita avèk sekretè w la konsa w ap kite m la konsa? Ann ale cheri, ban m pran machin nan n ale. N a diskite sa lakay. Ann ale bebe, babay. Ann ale, si w vle w a vin jwenn mwen deyò. Oh. Ok. Yo, yo, sa k ap fèt, man? Poze, man. Trankil, man. Bonsoir. Kenley, se Melou, Melou, se Kenley. Anchante Kenley. Tout plezi pou mwen, brother. Kidonk. Non, n ap chita, man, chita, man. M pa vote non, kòm m te pwomèt ou, baz, m t ap jere sa pou ou. fè tout bagay pou ou. M panse ke n ap wè talè konsa. Fin pale, fin pale ak demwazèl la, epi aprè n ap wè baz. Eh, pa gen pwoblèm, man. Ok, man. Yo. Melou, alèz ou, ok? Dakò, mèsi, wi. Yeah. Bonswa. Bonswa. Kòm John te gentan prezante m deja, men m panse l ap mye si mwen m refè l. Mwen, non m se Kenley, le directeur général de l'entreprise que Merkenji. So, se vrèman yon plezi pou m rankontre avè w jodi a. But, m pa konn si Georges te gentan mete w okouran de rankont lan. Wi, li te gentan pale ansanm avèk mwen, esplike m kèk bagay. Ah, sa fè m plezi. Paske se yon antrepriz ke nou gen pou nou ouvè nan jou k ap vini. But, sa k kanpe se sèlman yon enfòmatisyen, non? Enfòmatisyen, enfòmatisyèn. But, kòm ou la, m di enfòmatisyèn. M si ke w ap konpetan pou plas la. Sa w panse de sa? Wi, paske se djòb mwen. Sa fè 10 an m ap travay. Oh, sa vrèman fè m plezi, frè. So, but, m konnen ke nan jou yo k ap vini yo, m ap rantre an kontak ansanm avè w pou nou ka diskite sou sa plis, e nan ki jou tou n ap ouvè antrepriz lan, epi nan ki jou tou n ap mete w sou pwogram lan, ou konprann? Wi, m konprann, pa gen pwoblèm. Bon, Eskize but m pat gentan ofri w anyen, ou pap bwè anyen? Wi wi, on verre d'eau. Sa? Wi. Ou fè m santi m mizerab man. Non t'inquiète. Garçon, por favor, on verre d'eau. Pale m de. M se Merlou. Mwen w poko di m anyen, repons lan m ap tann nan men w wi. Repons de kisa ankò Rose? De sa nou te pale a. Woy, m pa vin ouvè bagay sa la chérie. Mwen tout nan machin nan w rete w boude bouch ou pa janm di ou pa janm di m anyen. Se repons lan m ap tann wi. Baby, jan w te fatige la baby, ou pa ta kite m dòmi anpè chérie? Pou m kite w dòmi anpè. Jis di m wi pou asepte pou m al nan travay lan. M pa ka. Rose, ban m yon ti tan cheri, n a pale de sa aprè. N a pale de sa aprè, aprè se kouche w pral annik kouche w dòmi wi, jis asepte pou m al travay nan lòt antrepriz lan, se yon nouvo eksperyans m bezwen fè. Wi cheri, paske depi maten m te nan travay ou konnen mwen enpe fatige. Bebe ban m al repoze m, aprè sa n a pale de sa. Ok tande. Debo. Wi. Kòman w ye la pitit? Mwen byen, e ou menm? Anfòm gras a Dye. Devine quoi ma chérie? C'est quoi, ou gwòs? Non. Jodi a m jwenn yon travay. Oh, serye? Wi. Ban m di w, mwen vrèman kontan paske w jwenn travay sa a. Ah wi, yon bagay m t ap chache depi lontan. Bondye fè m gras, m jwenn li. Bon, mwen vrèman kontan, mwen espere ou bay meyè ou paske ou konnen ou se tout pou mwen, ou se sèl ou mwen mwen genyen nan kay sa, enben se ti patwon sa anba men w wi. Oh la la! Pa gen pwoblèm non sista. Mèsi pou konpliman. Ok bby. Ou konnen depi maten m te nan lari, kounya la m ap antre la, ou konnen m fatige, m pral retire rad sou mwen pou m ka fon ti repoze m. Gade non sista. Dakò sista. A plis. Ok. Baby. Fòk nou sòti wi cheri. M tande w t ap pale w te di gen kèk bagay ou pa gen la. Pou n al achte yo cheri. M pa sòti. M pa anvi sòti kè. W a k al pou kont ou. Ou konn sa w bezwen wi cheri pou nan di si m pa ka al pou kont mwen. An cheri ou konn sa ki manke a la devan w prale. M pa ka sòti. M pa ka mache. Ale wi papa. Ale non. Ale. Pa rete non. Non. Ann al swiv sitiyasyon an, ban m tou rele. Ban m tou rele frè m nan. Freo, en w pa t ap kite telefòn sa sone? W a tou te konnen, vin m ba l nan kay la. Tanpri. Vin rapid. Dakò, m ap tann ou. Dakò. Ala mal fè bagay. Mesye Steve! Sa n ye la? Kote w prale w chèlbè konsa baz? Oh oh, ah m nan lari a. Sa n genyen baz? Kote w prale w chèlbè konsa menn? Monchè la nan makèt anba la m ap rive la e menn. Ah, sa w wè la, w al bote makèt la menn. Ki bò sa menm? Madanm mwen chita lakay la l di m gen kèk bagay li pa genyen la. M al dèyè pou li la menn. Ebyen sa l ye, e ou t pou bay li menn. Monchè tande, ki bò sa menm? Depi nan wout la menn, m ap mache la m tou dezole menn. Sa w genyen, ou fatige oubyen? Monchè, gen de bagay ki jou menm pito te fatige menn. Sa k pase? Ou sonje semèn pase, madanm mwen menn ban m yon gwo sipriz nan biwo a bwòdè. Epi? M pa konn si l ap vin nan biwo a. Epi, travay dosye, m ap gade kèk dosye. Mwen te fin bay pwogram nan nan machin mwen epi m rele Sese, m di Sese konsa ban m wè omwen sa l sa l travay yo pou m pou m ka omwen wè sa ki travay l ap fè. Kounya la jwè, ou konnen fason kòman jan m fin ranje m fè biwo m nan la pou le moman. Epi m jis di Sese l mèt chita sou chèz mwen an alèz, nou toujou bay blag nou. Sese chita sou chèz mwen an, m chita sou tèt biwo a, madanm mwen vin wè m anndan biwo a konsa Talè, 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 m pa konprann sa w di la. Ou di madanm ou debake. Debake nan biwo a sou mwen. Se yon bagay ki nòmal. Se yon bagay ki nòmal. Non, m pa gen pwoblèm ak sa. M pa konn si l ap vin nan biwo a baz. Non, li pa oblije di l ap vin. Sa k dwòl la ankò, pozisyon l al jwenn mwen a Sese a menn. Talè, Steve. Kòman, kòman, lè w di pozisyon, kòman m jwenn ou, kòman. Monchè m pa nan bagay dwòl avè Sese menn. M just ap jere kad travay mwen a Sese. Men Sese gen kèk bagay l ap travay anndan epi kounye a m di Sese l mèt just chita. Epi Sese chita, epi menm moman tou mwen m chita sou tèt biwo a epi m jis chita n ap pale. Epi sa t pase l fè skandal, m konn madanm ou pa yon moun pou sa. Monchè, madanm mwen pa fè skandal men pito l te fè skandal. E se tou de gen yon bagay depi avan yè menn n ap pale ansanm avè m menn m pa t vle asepte menn. Nan pwen ke m ye la m oblije asepte menn. Madanm mwen vle al fè eksperyans nan yon lòt travay menn, m pa t vle asepte menn. Depi avan yè menn. Tou met pye sou kou w la. Ah, met pye sou kou mwen bwòdè. Pou evite menn, m pa vle fwaye m kraze menn, pou evite diskisyon vire tounen nan fwaye a menn, m oblije asepte wi menn. Nan men bon m di w baz, e de lajan pa konn goumen. Ou konprann? Si l vle al fè eksperyans yon lòt kote pou travay menn. Monchè fè eksperyans yon lòt kote a, m pa gen pwoblèm ak sa non menn. Pa bliye menn, madanm mwen pral anba lòd patwon menn. M pa konn ki nèg nèg a ye menn, talè nèg a pral wè madanm mwen pou l anvi file madanm mwen, men gwosè bouda madanm mwen pou l file madanm mwen tou menn. Yo, pa jwe menn. M pa kwè madanm ou moun pou sa tou baz. Ou wè m bezwen lè? Madanm ou pa moun pou sa menn. Antoulèka, ap reziye menn. Map kitel menn, monchè devan m prale la banm ale papa talè l pa wèm la poul konnen m ret nan telefòn poul tonbe pale anpil. Fòn pale wi menn. Na pale jwè. Anben ok menn pa gen pwoblèm non. Ok frè. Yes. I think it all came back when I was looking back at you. Oh, how I've missed those sights. You must have missed mine too. Did you breathe me in? M sonje rankont mwen menm avèk mesye Steve la. Sa tèlman fè m sonje mesye Steve la. Sitou m pa fè anyen lakay mwen la, m ta, li ta byen rele m la nou sòti. Anfen. De jou an jou m ap renmen nèg la. Oh mon Dieu. Sese! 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 Sa k ap pase konsa? Kòman w ye? E kote la kòkòt? Depi kilè w la? Bon, m ap pede rele w, rele w, ou distrè. Sa k pase w konsa? Ah, m tèlman lwen la. Sa k pase? A Steevy m ap panse konsa wi. Enben machè, ou malad machè? M pa malad. Ou konnen m renmen Steevy. Ou sonje konsèy ou te ban mwen an? M te fè l. Ou te fè l la? Wi. Tout bagay tonbe a plon? Kote sa? Ou pa konn kiyès Steevy ye? Men madanm, si w pa jan w fè l la, depi l pa asepte jan w wè m di w la la, pa gen anyen non k pou sòti bon ankò. M panse l ap sòti bon. N ap tann. N ap tann toujou. M t al lakay ou avanyè. M pa t jwenn ou. Ah wi, manmi m te di m sa wi. Li te di m ou vini vrèman. M pa t jwenn ou. Manmi w di w pa la. Kote w t ale menm? M te sòti avèk yon zanmi. Ok, ou te sòti avèk yon zanmi. Pitit, ou konnen avanyè madanm Steve vini nan travay la, li jwenn mwen. Gad m ap fè jès, m ap montre Steve ke m renmen l. M ap fè jès m renmen l. Madanm ni vin parèt wi. M pa menm konnen si l pa fè gwo zen avè l. Paske m te vini parèt, m wè l salye m. Epi m tou sòti, m pa di anyen, m sòti. Lè m ap sòti, m t ap bo Steve prezans li. Oh! Wi, e pou te bo Steve, e pou te bo Steve prezans li. M poko ka fè sa kòkòt. Steve pa ban m opòtinite a pou m fè sa. Tout prezans madanm ni pa ta ka fè w wont non. Li t ap annik bo w epi tou w ale. Non, m pa t kapab. Kounya la, ou panse pou madanm ni, jan madanm ni bagay sa, talè lè l rive pou yo tou kite l ou menm ou t ap M pa menm konnen, m pa konnen, paske m pa pale avè l, m poko al travay, m pa menm konnen si yo pa nan kont menm. Tèt chaje madanm, aprè sa di m non kòman sa ye ou pa al travay jodi a? Non, m pa al travay jodi a non. Tèt chaje. Nan jou la m prale. Jis kounye Steve poko janm rele m toujou non. L ap rele w, m panse l ap rele w. Depi l te gentan di e moun pa l, m panse ou deja jwenn travay la. Paske fò w jwenn travay la pou m te ka regle tout bagay. Si w pa t vin la, m pa t ap janm souri non. Bon, m pa konprann ou ditou ditou non. M kanpe la lontan wi. Bon, gade w vin la w byen fè m ri. Ou wè m kite lakay mwen m vin chita la, m ap fè sa si m pa chita. Mwen m poko janm jwenn yon moun ki damou jan w damou la non mwen. An bon jwenn mwen wi, egzanp mwen menm. Nou pral, m pral degaje m pou m jere sa paske w pa ka ret jan w ye la. Fò w jere sa cheri, paske si w pa jere sa genlè m ap fòl nan men nou. Priye Bondye tou pou nan semèn nan pou Steve rele m epi mwen menm pou m te ka regle bagay yo. Ok cheri, m ap priye. Non ou menm ou deja antre nan travay la, m di w ou deja antre. Enben dakò cheri, sa n ap fè? Enben n ap W ap tann yon moun non? Non m p ap tann moun, m pa di w. Ann ale, ann ale kòkòt. Se kiyès? Se frè w sista. Antre non cheri doudou. Kòman w ye? Sista. Chita non. Ay, sa wè mwen la. A pa mwen sista. W ap byen fè l, mwen e fre sèlman ap fre. Bon, ou konn bagay yo deja. Gade non. Ou wè m rele w la pou yon bagay enpòtan. Enpòtan? Yon bagay m bezwen di w, yon sèvis m bezwen rann mwen. Ou fin di m bagay enpòtan, ou di m sèvis. Ah frè, pa pase m nan rans, ou konnen m toujou serye. Ok, ok, ann pale. Ou konnen m jwenn yon lòt travay. Yon lòt travay? M di Steve sa, Steve pa asepte pou m al nan lòt travay la, m rele w. M konnen ou menm ansanm avèk li, Steve vrèman apresye w. Si w pale ansanm avèk li, m panse li ka lèse m pou m al nan lòt travay la. M jis anvi fè yon lòt eksperyans, ou konnen. Ok, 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 ok. M konprann. Men travay Steve la, sa w ap fè avèk li, se sa? Sa vle di men kòman m te panse. M te panse rete nan tou de, sa depan de jan sa, sa depan de jan sa ye. Travay Steve la m pa vrèman ale ladan l, tanke se yon bagay m ale ladan l fizik. Se sa, m te jis vle jere tou de alafwa. Byen. Èske w ap ede m? Ou good job wi sista. Sa sa fè? Vrèman difisil. De tout fason, m ap gade sa m ka fè pou ou. Mèsi wi. Piga w di m w ap fè sa pito w pa fè sa non. M fin garanti w a 100 pou 100. Men, m ap pale avèk misye, m panse, m garanti w kanmenm, n ap aranje sa. Deja mèsi. M deja di w mèsi wi. Sa ap yon ti kòb wi. Pa, m toujou bezwen. bezwen kòb ou menm. Ou toujou bezwen. Ou konnen san lajan sa nou ka fè. Lè, ede m jwenn travay la, depi w ede m jwenn travay la, m ap jere w. M ap ba w plis kòb a toujou. Ha! Choz pwomèt? A bagay serye, m di w m ap ede w, m di w m ap ba w kòb. Ede m jwenn travay la, m ap ba w kòb. Aprè sa, di m non. Kòman diskisyon te fini mwen avèk Steve? Nou rezoud sa kounye a? A wi? Ou panse m ta pral rete fè anpil tan pa pale avèk mari m? Sa m konnen. Epi, lè w rele nou fè jou, fè tè pran tè mare, li prèske mouri. Pa di sa. An, ou te panse m ta pral kite l pou lòt fanm yo pran l? Bon, m dakò. Freo. Oh! Freo! Sa k ap fèt? E pa nou la menm. Sa fè lontan, man. M dat m pa wè w la menm. Monchè, w konn bagay yo, frè. Nou la n ap swiv. Sa k regle menm? A pa nou, ap fè gwo nèg baba. Regle kòb. Pa dyab monchè, ou ka regle kòb monchè. Pa fè sa monchè. On bèl madanm sou kote w. Ki bò sa menm? Byen viv. Ah. Sa k regle menm, sa fè lontan m pa wè w. Monchè nou la frè m, nou la konn bagay yo. Ou mawon menm. Monchè m pa mawon non frè m, kòd la long, kòd la long. M pa ka tann dat la m pa janm wè w. Kòd la long frè m. Tèt chaje. Baby m vini a bagay yo, yo nan sal la. Ranje yo non cheri. Ok. Freo m ap vini wi. Dakò sista. Pa byen jere m non. Non pa gen pwoblèm cheri. Sa k ap bay la menm? Monchè w konnen frè. Nèg la n ap gade. Sa fè lontan wi. Monchè sa fè lontan vrèman. Tèt chaje ki bò w pran pou jodi a la? Monchè yon dosye cho kontas kafe cho ki voye m la. Tèt chaje pou jodi a. E n ap pale serye alò. Sa fè kèlke jou madanm m t ap pale m de yon dosye e li di m te esplike w sa, alò, alò poko ba garanti. Men l t ap esplike m sa, m pa wè l se yon move chwa. Alò, sitou konnen kòman madanm ou se yon fanm, monchè, gen anpil kapasite. E m si e sèten, li kontribye nan biznis nou ki fè l rive nan nivo sa. Alò li pale m de yon nouvo esperyans ke l bezwen fè nan lòt travay ke li jwenn. E m panse si w te ka ba l pèmisyon an, m panse l t ap mye. Paske m santi nan jan l ap pale a, li ta anvi fè eksperyans lan. Men piske li sou zòd mari l, se gason l ye, li oblije, ou konprann, konn bagay yo. Alò, m vin kote w, freo, m pa konnen kòman w ap konsevwa sa, èske w ap ba l chans lan? Monchè freo, ou wè m se yon nèg, e m toujou prè pou m avanse avèk tout bagay, e m toujou prè pou m tande madanm mwen tou. Egzakteman. Monchè poto, jan w vin sou sijè sa ansanm avè m nan, kounye a m soti la, m te la ansanm avè l, epi kounye a gen kèk bagay ki manke la, epi l di m al dèyè yo, epi m di ok pa gen pwoblèm m pral dèyè yo, apèn m kwaze avèk yon nèg ki konn travay nan biwo a pou mwen la, bagay la l te gentan rive l di m sa deja, epi kounye a m ap, pandan m nan wout la, m nan machin m ap panse a bagay sa, e kounye a m vin ap pale avèk patnè m nan de bagay sa ankò. M di kèt fòk mwen omwen m fè yon jan menn avèk bagay sa paske se youn nan bagay tou m pat vle m pat vle fè paske se depi lontan m toujou di sa menn m toujou vle wè e bonè mwen menm avèk madanm mwen sa vle di ke avan m te gen biznis avan m te konn kòman sa ye lè w pral pran imilyasyon anba yon lòt patwon. Mwen menm gen dwa pa de fason sa nan biznis pa m. Men m konn kòman sa konn ye. M pa wè mwen menm kòm ki gen yon gwo antrepriz k ap mache konsa, m pral kite madanm mwen, madanm Steve, pral pran bagay anba lòt patwon. Men, gen yon bagay ki toujou, gen yon bagay m toujou panse, depi se moun nan k deside fè afè l, gen kèk bagay m pa ka pral rete m pral entewonp li ladan l. Paske, bon, il est vrai ke biznis nou genyen an, se gras a li tou ki kapab fè biznis mwen ap avanse nan nivo ke li a. Paske o nivo de ekonomi biznis lan, li jere sa trè byen. Ok. Li jere sa trè trè byen. Men, m fini pa asepte, m ap kite l ale. Ou pa bezwen enkyete w freo, mwen menm avè l la, m panse ke nou pral jere sa. Monchè m kontan sa wi. Ap kite l, ap kite l fè eksperyans lan bon e li k vle l. Si toutfwa lè l jwenn yon bagay kounya l ap di e li k te deside. Sa k pase menm tann dat ou la menm madanm mwen gèlè pa bon renmen. E bon, ta sanble li vire la m pa konnen si l ap pran bagay menm pa prete non paske m Ah pa fè sa monchè valè bagay ki gen la men nou pa pran men. Kanmenm n ap fè sa yon lòt jou paske m prese e l te rele m te oblije vini. Tèt chaje men. Yo. Monchè, m kontan wè w frè m. Sa fè lontan wi. N ap fè gwo nèg papa. Ki bò sa menm? Lajan k ap boule. Ah! Men deyò frè. Tèt chaje men. Ebyen ok men. Dakò freo. Chérie. Wi. Vini pale w bebe. Ok. Bon, m te nan wout la m t ap panse ak sa. Freo sot vin pale de sa ansanm avè m ankò. M panse ke eksperyans ou bezwen al fè a, ou mèt al fè l. Serye? Wi cheri. Mèsi cœur. Mèsi anpil babe. Ok. Mèsi anpil pou sa. Ou p ap regrèt li. M p ap regrèt li. Serye ou p ap regrèt cœur. M swete sa. Tout bon. M pa ret kwè ke m pral bat bat pou m pa nan pwoblèm avè w. Non, w ap nan pwoblèm ansanm avè m cœur. Dakò cheri. Sa pral byen jere w. Ok bebe. Mèsi davans. Dakò. M ap fin fè w bagay nan kizin nan wi. Dakò cheri. Dakò. Ale non. Yeah. Jay. Wi cheri. M sòti wi cœur. Ou ale? M ale non kontan. Dakò.